Kominike, kominike a tout zanmi, fanmi, konpatriyòt nou k ap viv an Repiblik Dominikèn. Gen yon peyi, gen moun ki di se peyi Lafrans, men mwen menm, m pa gen enfo sou sa. Gen yon peyi ki voye fè Ayisyen k ap viv an Repiblik Dominikèn kado yon kòb. An rezon de konpasyon, de mizè, tribilasyon li te tande ke Ayisyen ap pase isi, ke Dominiken mete nou an karantèn, tout moun nèt, e li fè don avèk nasyon pa l la, men Ayisyen non. Li fè konnen ke li p ap jere de nasyon. Tout sa se leta peyi nou ki koz. Li ba yo kit alimantè nan boul figi nou la. Nou menm se wè n ap wè, nou pa ka pran, nou pa ka jwenn, yo pa ka ban nou. Ebyen, gon peyi ki chwazi voye èd li bay Ayisyen. Men kòman l fè l? Li voye l pa leta dominiken. Yo depoze l sou yon kont, sou yon kont bank kote leta dominiken, se la yo toujou fè tout tranzaksyon leta, ki se Banreservas. Banco Reserva. E kòman yo depoze l? Tout Ayisyen ki te gen ti kanè regilarizasyon yo, li gen yon nimewo ladan l. Se sou nimewo sa yo depoze l. W ap pase nan Banco Reserva, ou pral tcheke pou wè si kòb pa w la rive deja. Ou ka ale l pou kò rive. Men sa pa vle di ke pou w ba l vag. Fò w toujou kontinye al tcheke. Pou w toujou al tcheke pou si l vini. Men sa pral depan de chans ou, kòb la. Dènye tarif la se 18 000 pèso. Bank la pran 1500 pèso ladan l. Gen moun ki jwenn 3, gen moun ki jwenn 4, gen sa ki jwenn 6, sa ki jwenn 8, sa ki jwenn 10, sa ki jwenn 12. Sa pral depan de chans ou. Men dènye tarif la se 18 li ye. Men m ap di nou yon lòt bagay ankò. Fò n fè trè atansyon ke kou mafya sa gentan kòmanse. Moun ki gen kanè yo, fèt atansyon lè n ap mache nan lari a. Pa mache ak kanè yo nan moman sa la. Nan moman sa pa gen imigrasyon. Pa mache ak kanè yo. Kite yo lakay. Paske delinkwente yo kòmanse ap pran kanè ayisyen rèd. Sitou lè w ap sot Ayiti, w ap monte. Polisye delinkwente yo, tchèk delinkwente vòlè yo. Yo kòmanse ap chire yo. An rezon pou kòb sa ka rete pou Leta dominiken. Si ou pa gen kanè, ou p ap ka pran l. Sa vle di kòb sa la vin rete pou Leta dominiken. Ou wè ki jan Leta dominiken vòlè, mesye. Se nou k pou veye zo nou. Nou pa gen okenn moun k ap voye zye sou nou. Nou pa gen okenn moun k ap gade nou. Se veye zye nou. E sa k fè m lapèn ankò, Dominiken rekonèt ke kèlkeswa sa l fè Ayisyen an, li pa gen okenn pouswit non. Pa gen moun k ap fè yon swivi kont li non. Depi l fè yon Ayisyen yon bagay, li fè l, li fini, an rezon de konpasyon, de kè sansib, yo gen dwa pa fè l. Yo gen dwa gen yon krentif de Dye, yo pa fè l. Men se pa konnen yo pa konnen ke kèlkeswa sa yo fè non, yo pa gen moun k ap swiv yo. Depi yo fè l, yo fè l nèt wi. Ebyen, a bon antandè, salut, bye bye. Randevou pou yon lòt pwochen, pou yon pwochen videyo.